Poukisa w pa vle tande m? Pou m esplike w sa k te pase a. Ban m di w, ou pa gen anyen pou di m. Dayè m te gentan wè tout sa k te pase, ou pa gen anyen pou di m ankò, oke? Cheri, silvouplè. Wi, oh, pou sa, pa manyen m, oh, w ap manyen m byen. Non, tande m, silvouplè. M pa konnen. Tout sa Jeff te arive di demwazèl la, demwazèl la pa t janm konprann Jeff, li pa t janm asepte avèk youn nan sa Jeff t ap di yo. Dayè l di Jeff li te wè tout sa k te pase a. Ebyen, ann kontinye pou n kapab swiv sa k pral pase pi devan. Kèlke jou pli ta, mezanmi, doulè de lanmou sa ke Jeff te gen nan kè l pou demwazèl la. Jeff pa t ka sipòte ke ripti sa demwazèl la te gen anvè l la. E Jeff arive pèdi tèt li. Jeff fou. Jeff nan tout raje. L ap ranmase tenten atè.